Mèsi Seyè. N a di mèsi Seyè. Di alelouya. Leve men w anlè. Kriye alelouya. Se Bondye m nan k Bondye. Di se Bondye m nan k Bondye. Di mèsi Seyè. Lapè Bondye avè w. E a chak fwa m jwenn opòtinite pou m la ansanm avèk ou, m santi m beni. Se yon gras li ye. E nou pa t panse si n t ap la maten an. Men chèf la voye nou, nou vini. Amèn. Nou se yon ti bebe lakay nou ye. E nou gen yon lidè sou tèt nou. Tout sa yo mande nou fè, nou dwe fè li a la glwa de. E pandan m jwenn opòtinite a tou, pou pwofite. E paske trè byento, nou ka pa ansanm ankò. Men pandan m jwenn opòtinite pou m adore ansanm avèk ou, n ap adore, nou gen pou nou pale, tande. Nou gen pou nou pale. E chak fwa m sonje kote Bondye sot avè m, lè w wè m ap danse lakay Bondye, mwen menm mwen gen rezon m. Gen moun, lè w wè l pa danse lakay Bondye, pa okipe l. Poutèt kisa? Kote Bondye sot avè w la, e pa la l soti ansanm avè w. Li menm li gen dwa jwenn levanjil li tou tou swa, tou pwòp, men ou menm kot Bondye se foure l foure men pran w. Imajine w, yon jenn gason tankou m, pou chak fwa m sonje kòman m manje yon prazon anndan m, prazon antre anndan m, pou m wè Sentespri di manman m konsa al sou tèl montay. Apre 3 jou, nou vomi prazon an. Se pa tout moun non ki jwenn bagay sa. Atò, kounye a la pou m lakay Bondye, pou m wè w fè bwòdè, pou m fè bwòdè mwen menm? Non monchè, e pa menm bagay. E pa menm bagay. Mwen menm, se sa k fè, e lè nou wè tèt mwen pati lakay Bondye, m gen rezon m, tande. Mwen menm m gen rezon m. Si m pa esplike w rezon an, mwen menm mwen gen rezon m. E mwen vle chante chan sa a paske m sispèk Bondye renmen m pase tout moun ki sou latè. Lè m imajine mwen m poko antre nan tou a, Bondye renmen m pase w. Ah, gon moun ki di Bondye pa renmen m pase. Bondye renmen m pase w. Bondye renmen m pase w. Mwen pou jan Bondye renmen m mwen menm m ap mande èske Bondye renmen yon lòt moun konsa. Bondye sot lwen avè m wi pou wè m rive la a. E pa tè la a non Bondye sot avè m. Imajine w, m rive yon moman, m. Di nan 2 Korentyen 13, a la glwa de Dye. 2 Korentyen 13. Vèsè m vle li a kontinye, li gen yon tit anglè ki di, Renmen. Demen si mwen ta konn pale tout kalite lang moun pale ak lang zanj yo pale, si m pa gen renmen nan kè, bèl pawòl mwen yo pa pi plis pase yon klòch k ap sone, pase yon tanbou k ap fè anpil bri. Menmsi mwen ta gen don pou m fè konnen mesaj ki sòti nan Bondye, menmsi mwen ta gen tout kalite konesans, menmsi mwen ta konprann tout ti sekrè ki kache, menmsi mwen ta gen konfyans anpil nan Bondye, pou fè mòn yo chanje plas yo. Si m pa gen renmen nan kè m, mwen pa anyen. Menmsi mwen ta bay tout byen mwen yo, e menmsi mwen ta bay kò m pou boule, menm si m pa gen renmen nan kè m, e sa pa sèvi anyen. Moun ki gen renmen nan kè li, li gen pasyans, li gen bon kè, li pa anvye sò lòt moun, li p ap fè grandizè, li p ap gonfle ak lògèy. Moun ki gen renmen nan kè l p ap fè anyen ki pou fè moun wont, li p ap chèche avantaj pa l, li p ap fè kòlè, li p ap kenbe moun nan kè. nan kè li, li p ap pran plezi nan fè sa ki mal, li p ap pran plezi nan sa ki, l ap pran plezi nan sa ki vrè. Moun ki gen renmen nan kè li sipòte tout bagay, men nenpòt ki sitirasyon, li toujou gen konfyans nan Bondye. Li p ap janm pèdi espwa. L ap toujou montre jan li gen pasyans. Renmen pa janm.